An Ayiti gen 3 tip de gang. Gen gang a kravat, gang a sapat, gang mistik. Gang a kravat, nou konnen politisyen yo. Gang a sapat, nou konnen bandi yo. Gang mistik se gang kout pyès yo. Gang kout mò yo. Gang zonbifikasyon yo. Gang a sapat yo konn pran w, ou ba yon dyalòg, nèg yo konprann ou, yo lage w, menm kòb yo konn ba w. Gang mistik yo, lè nèg yo fout ou kout poud, lè nèg yo zonbifye w, yo pa nan pran dyalòg nan men w. Olye yo pran dyalòg, e langaj ou yo chanje. Oh, oh, Ayiti se yon koloni tou wi. Kisa? Yo toujou di nou kolonize mantalman, ebyen m kwè Ayisyen k ap kolonize Ayisyen yo fè w tounen esklav, kote ke yo fin zonbifye w, yo fè w al travay pou anyen.